Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se maten ou pral gade videyo a, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade, m ap di w bonswa. Avan videyo menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo. E mèsi a ou menm k ap gad ti videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li, e si w pa t abòne ak chanèl la, sa w ap tann? Mes amours, so nou ka wè jodi an, mwen pa akonpanye, mwen pou kò m. But m pral akonpanye talè, mwen pral meet avèk Alix. So tèt mwen mare, on ti mayo wouj, men ti vant, on ti kolan, on ti sandal. Epi nan sachè sa, mwen genyen dlo glase, koz m bwè anpil dlo, dlo ki fè glas avèk mas la nan men m, pa gen moun kote m ap mache a, talè m ap mete l. So guys, ki videyo jodi a ap ye? Se ap on ti vlog, ok? M gen sirèt nan bouch mwen guys, paske m di nou sa nan ansyen videyo m nan. Mwen toujou gen kè plen. Sorry pou ekspresyon. So guys, yep. Nou pral soti. Nou pral meet avèk yon zanmi m jodi an pou nou ka ale dèyè rido, fè rido. M te gentan achte enpe pou m byen di nou. M ap mete l nan videyo pou nou. But vlog la te mal pase paske Alex pa t nan yon bòn imè. And then, li vin koz tou. Li vin gate bon sans mwen tou paske li vin fè m fache avè l. Nou vin fè diskisyon nan lari an. So nou konnen nan relasyon gen sa yo tou. So yeah. So ret branche. Manman pinòt. Sa n panse de manman pinòt? Ooh, ti vant lan wont timoun. M p ap ban nou manti, m tèlman renmen ti vant lan. M gen enpresyon si l te pi wo m pa konn sa m t ap fè. So guys, yep, m ap mache. Tout moun ap gade m, ou ta di yo pa janm wè yon moun ki ansent. Sa yo landjèz, hein? So yep, m pa okipe yo. Yo di wè m bèl, m sexy. So yes guys, m ap mache pou m ka al pran bòs. Pou m ka al meet Alex, paske Alex sot ap sot travay. Li tou ret tann mwen nan bout wout. But yeah, jan m di nou, m ap montre nou ti pati ri lè m t al achte yè a. Paske vlog la te mal pase. Alex te vrèman fache. And then, li pa t apresye sa ditou. Nou tonbe fè diskisyon. So nou vin kòmanse ap pale nan wout la. Anpil pale. So kounye a, nou vin bay sa vag pou nou tounen back jodi an. But yeah, you know, yon moun ki pral pale nan relasyon gen sa, gen ti dan, ti kont tou, ou konprann? M ap montre nou reyaksyon Alex. Rido, so nou ka achte rido an. So, m te tou byen fè ti mache an, guys. So, m ap mache, m gon ti wòb sou mwen, yon ti sandal, ti rad sa Alex achte l, mouchwa Alex achte l, fò m ba l kredi an. And nou konnen tou a pa nan kesyon YouTube mwen. E jodi a l sot travay, li vrèman pa nan yon bòn imè. M pa renmen fòse l parèt nan kamera menm. So yeah, ret branche avè m. M pa konn sa yo fè l nan travay la, guys. But li vini l pa sou san l. Yo fè mesye a fache. Kareman. Moun yo gate jounen m, paske lè l fache konsa, li pa p menm fè yon ti parèt menm nan YouTube channel mwen. Anyway, pito l la ke l pa la. Nou konprann? Fache ou pa, mwen m ap griyen dan m, je suis de bonne humeur. Li jan parèt wi. Mwen gen mas, ok? Alex achte yon mas espesyal pou mwen. Ok? Bon, se sou li nou menm ap fè prank lan. Ki jan prank lan t ap pase? So nou te ka wè, mesye a te vrèman fache. Li te vrèman nan move sans, but m te still nan bon sans, but li menm li t ap fè makak. Anyway, tout moun, chak moun gen jou yo. So yes, guys. Mwen avèk Peanut sur la route de Dondon. Kote m jwenn koze sa, guys? Ret branche, ok? Lè m rive n a wè. Fò m vin di nou sa, m poko janm sezi konsa. So, m ap mache, pa vre? And then, mesye a kanpe, li di m konsa, oh, si m ansent. Premyèman, 2 jou nan tèt ou, ou pa avèg. Yes, mwen ansent. Ou ta sipoze mete moun nan. Ki jan de koze sa? Ki jan de koze d'Ayiti sa? Si w te konn moun ansent se moun ou mete? M jèn timoun, ok? M sèlman 21 an. Ansent la pa vle di pou se moumou sèlman. Met moumou lè pou m met moumou. Ok? Don't get me wrong. Met moumou lè pou m met moumou. Men sa tèlman fè m fache, sa fè m pa renmen mache san Alix. Lè Alix bò kote m, moun pa pale avè m. Lè Alix bò kote m, guys, m pa janm jwenn moun ki di m, hey, hi, can I get your number? M pa janm jwenn bagay sa. Li gen rezon gen figi l genyen an, l pa gen pou granmesi. Alix pa gen karaktè a pou granmesi. Yo pa respekte pinòt nan vant mwen. M nan vant mwen men gwosè la pchit, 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 pchit. Taksi m ye? Antoulèka guys, sot bòche. Paske Alex pa renmen lè m ap mache nan lari, kout machin ap pase, pou m ap vlog la, li pa renmen sa ditou. So ret bòche, ok? Leyèt, leyèt, leyèt. Put it back. Put it back. Put it back. No, I'm just leaving that. Leave that. Leave that. Lè w gen pitit pou rad sa yo. Oh Jezi. Timoun nou pa te abòne pou m ka konnen sèks bebe an, pou m ka achte ti rad pou li, gad ti sandal. Gad ti soulye. Oh Jezi. Oh. Pou ti jèn jan, pa vre? Gad ti sandal timoun. Abòne m ka konn sèks timoun nan, tanpri. Tanpri, tanpri. Abòne m ka konn sèks bebe. Sa yo se bagay pou kat and je gade, pou dridris gade. Mwen m pa ka gade paske m pa konn sèks konpè m nan oubyen makomè m nan. Of course m sonje manman m la. M pa konn anyen nan achte rido. M vrèman pa konn ki rido pou m pran. M sonje manman m. But se lavi. Ou konprann? Se lavi, guys. Se lavi. Kounya m sonje ke malerèz m nan pou m mouri la. Cause men m kanpe nan store, m pa konn sa m manyen, sa m pa manyen. Sa yo rido pwès pou winter. Mwen m pran de nan sa yo. Ok. No more wouj grena. Sa w panse de koulè sa? But Alex, w ap di tout sa m manyen lèd. Why ou pa ede m choose youn? What do you like? Ok guys, so la mwen t ap plenyen, etan tout pandan m ap rekòde pati sa epi gen yon moun ki pase avèk yon kas byen fò, so mwen oblije mute li pou m fè yon voice over. So m t ap plenyen, m t ap plede pale paske m ap di se pi move eksperyans m te ka fè nan jounen an paske mwen al achte ansanm avèk Alex and then tout sa m manyen li di yo lèd guys, tout rido m te pran li twouve yo pa t bèl. But pou m byen di nou, gen ladan yo ki te lèd vre. Gen ladan yo ki te lèd. Gen koulè m t ap gade ki te lèd. But nou te vin arive pa pran kèk grenn. Oh oh, lè nou fin panse nou pran tout bagay. Kounye a n ap mache nan liy pou m al peye. M ap plede pale, m ap plede plenyen, m ap di Alex pa gen anyen m pran. Kounye a lè nou rive nan liy nan, nou wè rido wouj grena sa yo mwen pran yo. Alex fè m kite rido sa ki te nan men m nan. M te kite l, so se lè nou tounen nan jodi an, lè m tounen, se lè sa n pran l. But m te sèlman pran ti rido wouj grena n te wè yo. Nou pran rido, ti rido sa n ap gade la, ti rido blan a ba nwa. Nou pran ladan yo. An apre, m pa konnen pou yon rezon ou pou yon lòt, m te renmen rido wouj sou mwen. So, Alex fè m kite l. Men guys, san bay manti, mwen still achte l. Lè nou tounen back jodi an, mwen pran rido sa. Mwen pran rido ki koulè woz somon an. Men gen ladan, an apre m vin jwenn pi bèl lòt ti rido tou. 'Cause lè nou ale jodi a, l te sou 100, nou vin jwenn lòt ti rido, lòt bagay. Paske lè nou t al peye, nou te kite kat la, twa ka, kat ki pou nou peye e bagay yo menm. Kòmsi pou nou kat ki la pou kòmsi lè n ap achte bagay pou kay. M kite kat la, so se te yon vrèman yon move, move, move jounen. But jodi an, jounen an te reyisi, nou te jwenn tout sa n te bezwen e nou jwenn bèl bagay. Nou toulède te nan yon bon imè, so nou vin jwenn bon rido, nou vin achte bon ti rido, nou achte fè rido yo. But pwoblèm ki gen ki koz a chak vlog mwen fè m pa ka montre nou sa m soti nan store yo avè l, koz yo rete tou pake. Pou lè lè an rive pou nou nèk ki pran truck, sa m te ka di tankou kamyon, k ap pral fè transpòtasyon bagay yo ki pou pote yo ale pou nou. Ok, men Lolo, so kounye a sa se mwen ki nan store an. Alex te tou mennen m al achte yon ti manje, koz li te dwe grangou, m te grangou ki te fè m ta fè filestera nan lari a, koz m te fache, m te kriye. Anfen, e vrèman vre, genlè m te grangou, koz kan mwen rantre nan store a, tout bagay vin ok, lavi m chanje konplètman. Dwe se pou manje m t ap kriye. So yes guys, sa se ti manje m ap pretann la, so tande a m pran danse. So guys, m tou vle di Michi Dayel Eliassaint avèk Jessica yon gran mèsi paske lè nou tounen back nan dezyèm jou yo vè 10 è di swa, yè swa vè 10 è, te ka nan 10 è edmi yo. So yo vin lakay la byen ta, yo vin pote kado pou bebe paske yo pa t vle pou m ta move pou yo pa t gen chans fè sa. So guys, m apresye sa anpil, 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 anpil. Alex di nou mèsi e menm Pinot kontan. M pa ka tann. E yo konn koulè prefere m koz mwen renmen gri anpil, anpil, anpil. Kit ti fi l ap met gri, kit ti gason l ap met gri. Thank you so much, guys. Love you. Freaky, freaky. Slow.